Bon. Karantèn sa se yon gwo bagay wi. M konn fè nenpòt mwa la m pa janm wè madanm mwen. Mwen konn ret nan kay la gade. L ap ban m manje ti bagay, ti bagay, ti bagay. Adan e Èv. E ti fwi li ye. Bon. Depi lòt jou m pran ti kòb pou Aloubès, m poko janm rive pou m ba l nimewo kòb la non. Chéri! Bé! Bébé! Mon amour! On ti bonbon m t ap pot pou ou la wi. M p ap ba w manti. Ou wè si m gen nimewo Tchop, m rele l, m fè l kite, m fè l kite peyi a konsa. An santèn? Wi! An karantèn, cheri. Men on ti bonbon m pote pou ou. Waw! Oh, rès bonbon sa te la toujou, mon amour? Li te la. Ou pa menm rele m vin fè on ti chita. Manje ansanm avè w. On bon ti bagay menm? Hein? Jodi a sa fè konbyen jou w nan kay la la? Ah, m p ap ba w manti, m pral nan nenpòt 2 semèn la wi. Kounye a fanm deyò yo mele. Ah, ou konnen mari w pa. Jwenn mari m nèt pou mwen. Yo di madan marye. Bagay la pa gen fanm deyò pi dous la non. Kwarantèn nan fò w rete la. Ou genlè kontan lè m an karantèn. Kòman fè m pa kontan? Menm santèn menm pou m ta, yo ta sipoze ba nou. E vre? Wi. Oh! Aloubès wi m gen m rele Chili. Ah ou nan rele moun konsa toujou? M te voye kòb la pou li wi. Ou menm la pede voye kòb dèyè a, pede voye kòb. Patnè m wi. Ki mele m pa patnè w la? Frè m wi, zantray mwen wi. Ah. Mwen menm m dezapresye misye depi dènye lè l te ba w tripotay sou mwen an. Wi. Sa moun pou sa. Man! Ban m rele Alo. Enben rele non, m pa ka chwazi zanmi pou ou. Men manman m gentan fè transfè a. Enben, sa m ka di? Madanm mwen bèl vre. Ou poko ye cheri. E ou k konnen. Se sa wi bon. Oh, 4 pou 4 wi. Alo. Alo, alo! Sa k gen la kolòn, sa k ap bay, sa k cho? Ah, anfòm, anfòm wi, anfòm wi kolòn, sa k genyen? Ah, ou konnen nou la patnè pa m, nou poze an karantèn. M voye kòb la pou ou wi. Oh, ou voye kòb la? Oh, ok, ok, ok frè, ok frè, ok frè. Pon papye pou ekri l. On papye, on papye, non ou mèt dikte m, m pa mache a papye sou mwen la, m pa mache a papye, ou mèt dikte m m ap ekri l sou WhatsApp la. M mete l sou Altaos, talè. Wi, ou mèt ale la, ou mèt ale la. M ap ba ou l. 83. 83. 37. 18 55. Ok. 627. Ok. E, kisa l ye? Western Union oubyen? Western Union. Wi. Men, kolòn, jan m wè la, e pa de bri non m tande nan lari a. Yeah, wi, e nan lari m ye la. Kote m pral la? M pral yon kote la, m pral yon kote, m pral jere yon bagay la, frè. Nan lari w ye? Kòman nan lari w ye a? E kwè w di m, tande manman. Alo, men se nan lari. Ayisyen pa janm pè non yo menm. E manman la, e manman karantèn li ye, e kolòn. Karantèn? A misye ap di la? Pa di m depi lè w rive lòt bò a ou lage nan pran poud non frè. Oh oh. E 28 an m gen sou tèt mwen wi. Karantèn se pou moun ki gen 40 an. Moun 39 an sove. Mwen mande priye Bondye pou ane pa chanje pou yo pa gen 40 an. M ap fè moun la. Oh oh. Men Aloubè di m karantèn e pou moun ki gen 40 an, m pa gen 40 an. Non, lè y ap di w karantèn nan e pa laj non li ye. On son mesye. Sa 4 pou 4 ap di la, kòman e pa laj la? 4 pou 4, m t al lekòl, li pa pran m pou enbesil non 4 pou 4. Wa tande karantèn. E pull up m ap pull up nan street. A 28 an m nan baz e pull up pou m pull up. M pa ka ret lakay, m ap pull up mwen menm. Ah l panse se laj. Oh oh men Aloubès di men pull up nan street li ye karantèn e moun ki gen 40 an. Karantèn nan vle di moman sa la tout moun ret lakay ou. Wi pou w bay tèt ou distans. Karantèn vle di distans. Blòk pa m nan pa konsa li menm. Men depi 40 an pou gen pou ret lakay ou. Blòk pa m nan pa konsa. 28 an pa m nan men m ap pull up. Pull up. Aloubès di m e pa konsa bagay yo ye nan blòk pa l la. Karantèn e moun ki gen 40 an. Sa vle di li gen 28 an l ap pull up nan street. Monchè 4 pou 4 e ti kòb la ou te voye mwen baz, ay mwen bay moun fou ap pale la, m pral dèyè ti kòb la anvan l fè nwa tande frè, na pale. An wa pou fè karantèn, karantèn, karantèn. Alo? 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 Li fèmen sou ou? Men alo fèmen nan figi m. Tèt chaje bobo. Yon kalòt pou l te ba w. Men, Enben cheri, manje. Alwa sòt menm jan avè m. Manje. Ou gen konsyans cheri.